M ap tande avèk anpil atansyon la e prezidan Aristide. Men m twouve ke prezidan Aristide gen je chèch. Ou di mwens, li pèdi tèt li, li bliye kòman n fè rive kote n rive jodi a. Prezidan Aristide, men se ou menm ki kraze peyi a. Se ou menm ki lage peyi a nan twou ke l ye jodi a wi. Ban m raple w, petèt ou ka bliye, Prezidan Aristide. Se ou menm pou rantre nan peyi a lè w pèdi pouvwa w, malgre tout lajan peyi a te nan men w, ou te kab òganize yon rezistans nòmal, piske w te gen anpil moun avè w. Se ou premyèman ki mande pou yo mete yon anbago kriminèl sou peyi a, pou pini tout grenn Ayisyen ki nan peyi a wi. Se ou menm ankò ki mande blan pou rantre nan peyi a ak 24 mil Marines blan ameriken. Ou vini ou ba yo peyi a wi. Ou imilye lame Dayiti ki petèt te gen pati tò pa l. Men kòm chèf leta, ou pa t gen okenn otorite pou te kraze yon enstitisyon non. Men w fè l, ou kraze l. Jodi a si n ap viv pwoblèm ensekirite sa a ke n ap viv la, ou koupab. Se ou ki kraze enstitisyon leta. Se ou menm avèk René Préval ki fè ajisteman estriktirèl ni Delatour ni Jeneral Namphy pa t janm fè a. Se ou wi ki vann Enawòl, Simantri Dayiti, Teleko, Minotri Dayiti. Prezidan Aristide. Ekonomikman w kraze tout sa k te kab ede peyi a. Se ou menm wi ki bay ti klik boujwa sa yo tout pouvwa ke yo genyen an, tout lajan ke yo genyen an. Lè san ke yo pa t gen yon goud ou ba yo tout prè, tout garanti, tout avantaj pou yo gen kontwòl peyi a. Se ou wi ki ouvè tout dwàn nou yo, tout bagay, kraze pwodiksyon nasyonal nou. Ki fè peyi a ajenou ap mande. Se ou menm Prezidan Aristide. E se ou menm ki premye chèf gang nan peyi a. Lè ou aksepte ame yon pakèt jèn gason, jèn fi nan katye popilè pou te fòme lame wouj. Men Prezidan Aristide, se ou ki vin ak fenomèn sa a. Se ou menm wi ki fè asasinen Marie Christine Jeune paske l pa t vle bay yon bandi lanmen. Asasinen l, nou vyole l. Prezidan Aristide, men fòk ou pa bliye dezòd ou fè avèk lajan kowoperativ yo. Fò pa bliye ke se ou menm ki vin avèk kesyon eleksyon ou pran 100 pou 100 an nan eleksyon magouy chanpwèl ou fè an me 2000 lan. Men Prezidan Aristide, fòk ou pa bliye si peyi a nan eta l ye la a, se ou k kraze l konsa wi, se ou k kraze tout enstitisyon nou wi, se ou k mete n ajenou wi, se ou k vann peyi a bay blan an wi, pou te kab retounen sou pouvwa w. 2 fwa blan rantre nan peyi a dènyèman sa yo, se ou menm ki envite yo wi. Ni an 1994, ni an 2004, paske ou pa t ase gason pou te defann pouvwa w la anfas a ekip mwen an wi. Paske ekip mwen an pa t vle tolere dezòd sa yo ke w ap fè nan peyi a. Donk prezidan Aristide, sa w ap di la, donk fò w pran tèt ou. Kote w kanpe, ou chita w ap fè deklarasyon sa yo? Nan inivèsite kote Tabar la, ou bliye se sou san yon peyizan inivèsite sa a fèt? Se sou san yon peyizan wi, ke sou lòd ou, ajan w yo tiye peyizan an pou n pran tè l. Donk prezidan Aristide se ou ki met baz ki fè jodi a la peyi a tonbe nan sa li a. Donk ou pa gen okenn kalite moral pou w ap jije.